imajine jan w fè m dekontwole. Hello guys, kòman nou ye? Se toujou 400 ki. Jodi a m antre lakay ou avèk yon nouvo videyo. E se youn nan videyo k ap enterese w anpil. E depi nan kòmansman videyo ou deja wè de kiyès m vin pale. Jodi a m vin pale w de Bedjine nan ki gen yon trè bèl pwojè k ap soti la. Se yon pwojè tèt chaje. E depi nan kòmansman videyo a tou ou deja wè pral gen bagay. Fanatik yo, donk, m vle nou enjoy mizik sa jan ke nou sipoze enjoy li. Ban m kite nou fè yon ti enjoy toujou, m ap retounen. Donk fanatik yo se konsa, donk se konsa Bedjine gen pou l ateri la mezanmi avèk yon pwojè tèt chaje e sitou l gen yon rapè ki move sou li. Nou tout konnen Bedjine depi l di w l ap pote bagay pou nou l pote bagay serye e m konnen Bedjine chaje anpil fanatik serye ki menm kwè nan talan Bedjine ki kwè nan pataje Bedjine nan. Se pou rezon sa n ap mande w pa neglije pataje, like, kòmante e si w fèk tonbe sou chanèl sa n ap di w pa neglije abòne e mete l sou ti klòch ki gen 2 ti zòrèy la. Se yon fason pou w kapab gen tout sa nou pral lage konsènan de atis k ap pase nan etchenmay la, konsènan de sa k ap pase atis yo nan etchenmay la, sitou fanatik Bedjine nan. Donk, Bedjine gen pou l ateri sou sòl la la pou 17 an, pou 17 janvye a la 2023. Donk, se yon bagay tèt chaje. Ou menm ki se yon fanatik Bedjine nan, mete, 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 mete dife anba plas kòmantè a e mete dife ankò nan plas kòmantè a. Paske Bedjine nan pwal pote bagay ban nou. Nou tout konnen Bedjine nan li boure talan. E Bedjine nan se yon talan ki pa rete avèk talan. Ou menm ki se yon fanatik Bedjine nan, mete dife e kòmante, pataje, like, envite zanmi w vin vizite chanèl sa. Se yon fason pou kapab gen plis enfòmasyon de Bedjine nan, de mizik sa Bedjine pral soti la pou 17 janvye la 2023. Se yon pwojè tèt chaje. E ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w sou platfòm Mackendy Info. Nou tout konnen ke Mackendy Info la pou l chache pou l pote ban nou konsènan de sa k ap pase atis yo nan etchenmay la. Bon, fanatik yo, m ap kite pou n al viv, viv pou nou wè kòman ke sa pral ye. Ban m kite nou al viv mizik la pou nou wè kòman sa pral ye. Ok fanatik yo, se jan ke nou sot viv li la, donk se konsa Bedjine gen pou li ateri la pou 2023 la, pou 17 an mezanmi, se yon bagay tèt chaje. Ou menm ki se yon fanatik Bedjine, ou mèt kòmanse fè kè w kontan paske Bedjine pral pote bagay ban nou. Nou tout konnen ke Bedjine nan, depi l di l ap pote bagay ban nou, l ap pote bagay serye. Nou tout konnen Bedjine nan se yon best talan. Donk se yon talan ki boure ak talan e ki pa rete ak talan ankò. Se ke ou menm ki se yon fanatik Bedjine nan, pa neglije pataje, like, kòmante, abòne tou. Se yon fason pou kapab gen plis enfòmasyon de konsènan de mizik sa Bedjine pral soti la pou 17 la. Donk, pou mwen menm m pa ka ret tann pou mizik sa soti. E si w fèk tonbe sou chanèl sa, n ap di w pa neglije abòne. N ap tounen pou yon pwochèn videyo ki pi bèl e ki pi resan. A la pwochèn.